Bonsoir tout le monde, se Kelena Gina. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Pou mwen menm m anfòm, tout bagay anfòm pou mwen, gras a Dye. E bò kote pa nou, èske nou anfòm? Di m si nou anfòm nan kòmantè la, paske nou gen lontan nou pa pale, m anvi tande nou, m anvi tande nou, m anvi tande nou. Di m si nou anfòm nan kòmantè la. Pou mwen menm mwen byen, malgre nou pa la, nou pa tande, nou pa wè, men nou te manke m, se wè pou nou ta wè kijan m kontan jodi a pou m filme videyo sa, paske depi semèn nan m ap di ke fò m filme yon videyo pou m pale avèk nou, pou m pale ak zanmi m yo, paske nou zanmi lontan, non, pa vre? Paske si m pa twonpe m, se 2017 ou 2018 depi n kòmanse ap pale nan YouTube. Alò, sa fè 5 an ke m pran yon ti poz pou m di nou nou te vrèman manke m. M te bezwen ti poz lan pou mwen, paske gon pakèt chanjman ki fèt nan lavi Kelena Gina. Dènye videyo m te poste sou chèn nan, m te di nou sa deja ke m te ansent yon ti fi. Non, m te ansent, men m pa t konn ki pitit m t ap fè. Lè sa m konn pale de sa, lè sa m te Etazini. Men lè m vin travèse Kanada, m pa poste videyo ankò. Ben vwala, se pou sa ki fè m te pran yon ti tan, paske m te bezwen sa. Kounye a la, pitit mwen an gen 4 an, m yon ti jan plis oke kounye a. Alò, vwala. Men pou moun ki swiv mwen sou Instagram oubyen sou TikTok, yo jwenn kèk ti, yo jwenn kòmsi kèk ti update de vi m, men pa tout, paske m pa met yon kamera sou mwen pou n pale e tou sa. Men kanmenm yo pa rete deyò. Men si w poko swiv mwen sou Instagram, swiv mwen sou Instagram ki se Kelena Gina. Swiv mwen nan TikTok. Kounye a m gen 2 TikTok. M ka eseye mete yo nan videyo a, m pa konnen, men lòt la tou se Kelena Gina. Sa Kelena Gina m plis pale de biznis mwen sou li. Men apre sa m gen lòt TikTok, men m poste plis vlog sou li e bagay sa yo. Sou chèn sa, n ap plis jwenn kounye a vlog sou Kanada, pale de Kanada, pale de lavi m. M ap toujou pa prezante nou pitit mwen an tou. Men vwala, m panse an gwo se sa. Alò, m kontan avèk nou. Se wè pou n ta wè kòman m kontan. Nou pral jwenn plis videyo. M ap poste plis paske nou te manke m. Vwala. Ben m te kontan pami nou. Bye bye. Pa bliye like videyo sa, kite yon kòmantè, pataje l avèk yon zanmi w. Kelena Gina ap retounen, m retounen pou tout bon. Bye bye.